Ayiti ap kalifye sou Brezil wi. Ha, mwen menm si map gade lis m wè Ancelotti soti la mesye. Depi se lis sa nèg yo genyen vre pou al nan koup du mond lan, Ayiti kalifye klè. Klè. Mwen map gade lis lan mesye m tonbe ap ri mesye. 3 nèg m gen respè pou yo nan seleksyon brezilyen nan. Ou konprann? Se Raphinha paske lap jwe nan Barcelone. Neymar paske l te jwe nan Barcelone. Epi tou Vinicius ki se kle bouda Mbappé. Apre sa tout lèt nèg map gade yo la son bann pa itil. Woy! Kounye a la pou gon koup du mond pral fèt se lis sa Brezil soti mesye. Bon pito ta pito Ayiti te prete misye kèk jwè. Pase mwen m pa konprann moun pou nèg yo ta mete nan lis yo e pa moun sa yo mete. Depan lè klè Ayiti kalifye. Ah Ayiti kalifye pase m gen dwa pa premye nan poul la. Men mesye m pap dènye. E m pap e e m pa e e fò m kalifye. Ay di Brezil la degaje l. Ay Brezil sa m ap gade la ka bat Maroc mesye. Mesye gade yon koup di mond djab. Mezanmi se Ayiti ki gate koup di mond lan nan men nèg yo konsa wi. Tout nèg se yo tout nèg sezi. Tout nèg kè nèg sote. Yo di Messi gon dyare la tou dènyeman la mesye paske li jis tande Ayiti nan koup di mond lan la. Ou konprann? Sa vle di lè wap gade Vinicius la, Vinicius pa ka Vinicius pa ka manje nan moman la paske yo tande Ayiti nan koup di mond lan. Ou konprann? Mwen menm, mwen menm, mwen menm m di nou sa mesye. Na di James te di nou sa. Ayiti deja kalifye. M pa konnen ou menm k ap gade videyo a di m èske w panse Ayiti ap kalifye wi ou non. M ap tann avi pa w nan kòmantè.